Yon lòt bagay ki fè kontwovèsi ankò nan dokimantè, lanmò misye. Ok. Jan misye mouri. Ok. Èske nan dokimantè a, yo vle fè w kwè ke se yon kansè misye te genyen. Ok. Men menm, m pa wè fim nan, m pa wè sa yo di nan fim nan li menm, men nan reyalite a yo di w, e pa sa l ye. Kisa yo, paske non m kwè, menm lòske yo gen dwa kansè a m kwè ka gon bagay avè l. Yeah, yo maske ba l avèk yon kansè. Men, but se te sa, se te sa l te ye deyò a. M kwè se nan zòtèy li bagay la te kòmanse, yon bagay konsa. Yeah, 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 yeah. Yeah. Swa te koupe zòtèy la, yon bagay konsa, epi de la, bagay la antre nan tout kò l. Yeah, yeah, yeah. Se sa yo vle fè w konprann lan. Se, bon, se sa yo vann depi. Yeah. Men nan tout bagay se sa yo vann. So. Men nan reyalite a tou se CIA ki manje misye. Well, movie a pap janm di CIA ki manje. You know that. Non, swadizan gon nèg ki te temwanye sa, yon CIA agent. It doesn't matter. That's not gonna. Non, pa nan fim lan, non. Yeah. Pa pale nan real life. Yeah, yeah. Gon CIA agent ki yo pap janm met sa, yo pap janm met sa nan movie. Ki temwaye ke pandan misye te malad, misye te Jamaica, misye monte al Jamaica menm la ba misye tretman. Yeah. Yo fout misye yon piki. Ok. E sa istwa a ye nan deyò a. Ok. Ke pandan CIA agent la, pandan misye t ap pral mouri, li menm sa t ap temwaye sa, pandan sou kabann lopital pral mouri, misye temwaye sa ke se li menm, se te bagay, se sa li ye. But, I don't know. Ok. M ta renmen konnen nan fim nan kisa yo mete nan fim nan li menm. Èske se menm bagay kansè a mete nan fim nan? I know everybody. An menm tan, jan m sa, si w wè dokimantè a, e koze de fim y ap mete deyò a menm? Yeah, ou deja konn sa k pral pase. Se yon kòb y ap eseye brase, monchè. Non, m panse for the culture, se yon bèl bagay li ye. Pase Bob Marley te bezwen sa. Ou wè sa m vle di w la? But m pa panse se timoun yo ki te sipoze produce li. M panse se li te sipoze. Paske ap gon bias kanmenm. It's bias. It's bias. It's definitely bias. Ou wè sa m di w la? So, m panse se fò se te yon outside entity ki te produce li. Yeah. But an menm tan tou, lè w ap deal avèk yon legacy tankou. Yeah, Mike, nan dokimantè se sa yo di tou, pandan l t ap jwe foutbòl, li te frape yon bagay konsa, epi misye pa janm pran swen de sa, epi li vin gen kansè nan pye a. Yeah. Men nan reyalite a, yo di w, ou konnen. Pase, Rosemon, jiskaprezan Ti Manno. Yeah. Ti Manno pa nou an. Yo di l te gen sida, e pa sa yo di deyò a. Yeah. Men an reyalite a, yo di w se yon lòt bagay li te ye. Yeah, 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 yeah. Menm, te menm gon nèg ki temwanye, se li menm ki te ranje mikwo a pou Ti Manno, yeah. Yeah. So, Ti Manno, Ti Manno renmen bèl fanm. Ou pa ka renmen madanm prezidan la. Asosye sa pou fè menaj ou. Sa pou fè menaj ou. Fin manje l. Pa bezwen menaj ou, nou asosye. Ou fin frape madanm prezidan epi w ap fawouche prezidan. Menaj ou te voye. Yeah, jan m di a Rosemon, man, so, jan m di a deja se kansè yo mete. Yeah. Yeah. Non, jan m di a Maryse, Mike, se nan dokimantè se sa yo di. Se nan foutbòl, zòtèy la te frape, bagay sa, jan m pran swen de sa, epi misye vin gen kansè, se sa pou yo vin pran. Fòmèl istwa ki deyò a se sa l ye, Rems. Nan nenpòt movie, nan nenpòt documentary, se sa w ap jwenn. So, si w ap pale a moun ki te la, bagay, ou ka jwenn yon ti bagay diferan. But, pa gen anyen ofisyèl k ap soti, k ap janm di anything but that. Ou deja konn sa. Se tankou w ap di gen de bagay w ap gade, ou konnen sa yo ye deja. Yeah, yeah, yeah.